Bonjou, mèsi dèske w ap swiv chanèl sa. Marabou Freight se yon sèvis shipping de Etazini pou rive Ayiti. Gade videyo nou yo pou w kapab konprann pi byen kòman sèvis nou an fonksyone, ki tarif ke nou ofri kliyan nou, kòman bwat ou yo ap an sekirite e avèk ki rapidite n ap pote bwat ou yo Ayiti. Abone avèk chanèl nou an, abone avèk sèvis Marabou Freight la pou w ka gen yon adrès Etazini pou voye tout sa w bezwen rantre Ayiti. Bonjou, lè w itilize Marabou Freight kòm sèvis pou pote bwat ou soti Etazini rive Ayiti, se yon sèvis eksprès ou resevwa. Nou genyen 2 vòl pa semèn, yon vòl lè mèkredi, yon vòl lè vandredi. Pou bwat ou yo ka sou vòl mèkredi a, fò ke yo gentan rive lan Marabou Freight avan madi 10 è 30. Pou bwat ou yo kay sou vòl vandredi, fò ke bwat ou yo gentan rive nan Marabou Freight nan jedi 10 è 30. Lè ou swiv orè sa a, nou ka ba w garanti ke vòl ki vini lè mèkredi yo avèk bwat ou yo, lè nou fin dedwane yo, disi jedi vandredi, ou ka vin chèche yo lan Marabou Freight ann Ayiti lan Dèlma 29. Pou avyon ki vini lè vandredi a, tout bwat ki ladan yo, lè nou fin dedwane yo, ou ka vin chèche yo lan biwo nou Dèlma 29 ant samdi e lendi daprè. Donk, Marabou Freight mande anviwon 3 jou apati de lè ke li resevwa bwat yo lan men l lan biwo l Florida. 3 jou livrezon apati de lè ke bwat yo rive kote nou. Ekri nou sou WhatsApp si w bezwen plis enfòmasyon. Mèsi. Mèsi dèske w gade videyo sa. Abone ak sèvis Marabou, li gratis. Abone avèk chanèl sa pou w kapab toujou resevwa tout nouvo videyo Marabou Freight ap fè soti, pou w kapab gen enfòmasyon sou tout spesyal yo k ap vini yo.